Ban m tou ban nou sa kòm konsèy, paske la m pral tèmine. Avan yon fanm dakò marye a yon nèg, al gade kòman l trete manman l, kòman l trete papa l. Mennen ankèt nan zòn li an, èske l konn salye moun? Ki rapò l gen nan anviwònman sosyal li? Jan yon nonm sovaj lakay paran l, lè l rive kay madanm li, li ka sovaj 3 fwa plis. Lè yon fanm pa respekte manman l, li gad manman l nan je l, frape pye sou li, li di madanm sa, gad figi w, m pa ret avè w, m pa t di w fè m. Malè pou gason k dechouke l kay manman l nan. Malè pou ou! Depi nou fè yon bout rèv, nou pa bezwen poze ni pastè kesyon, ni paran kesyon, ni zòn moun nan kesyon. E la nou mele a wi. Rèv la bon se vre, men fò l konfime kèk bagay nan enfòmasyon ke nou gen. Pawòl Bondye di pa bay nèg pwomosyon anndan legliz si fanmi l pa bay temwanyaj de li. Temwanyaj enpòtan pastè Paulin, gen twòp raketè anndan legliz. Kisa moun di de ou? Kisa madanm ou, mari w, pitit ou? Kisa vwazen yo? Pou ki moun yo pran w? Yes, apot Pyè di menm lè n ap soufri vre, men se pou tout moun konnen se kretyen nou ye. Rapò nou, misyon nou, nou gen misyon pou n soumèt devan mari nou e mari a pou l renmen madanm ni e pran swen l menm jan ak pwòp tèt li. Bondye pral jije on premye kategori moun nan maryaj, moun ki marye pou de movè motif. Ou konnen w pa renmen nèg la, pa renmen avè l, ou pa renmen fi a, pa renmen avè l, poutèt tè paran n, poutèt bèf ak rezidans lan ou marye, ou pral jije pou sa malfektè, paske w ap chèche lanmou nan kè w, ou p ap jwenn lanmou, w ap jwenn lanmou pou kabrit yo, w ap jwenn lanmou pou tè a, w ap jwenn lanmou pou bèf la, w ap jwenn lanmou pou rezidans lan, men pou fanm sa w p ap janm gen lanmou. L ap manyen w, ou p ap menm ka bande. Dyab ki nan tèt w. Nèg anwen, ou pral reponn devan tribinal a Kris la. Anpil moun pral reponn jijman Bondye tou pou fwaye yo brize. Nèg la pati, l di cheri m pa gen lechwa pou m sove fanmi an m oblije fè yon maryaj biznis. Letènèl pa konn sa malfektè w ye. Epi sa w tande w gentan gen 3 pitit lòt bò. Oh non non fò nou rekonvèti. Gon pakèt nèg ki nan gwo legliz, se vre ou gen pozisyon, yo mete w pastè evèk, ou bay gwo lajan, yo onore w paske w envesti nan lajenès. Oh nou bat bravo pou tout bon bagay ou fè yo. Men pa rapò a fanmi, lè Letènèl poze w kesyon w ap tèt anba. E m te di deja Letènèl pa nan patipri, l ap jije w nan tout ministè, nan tout domèn, pou tout travay ke l te ba w jere. Fwaye k brize, nèg ki kraze fwaye, fanm k ap soufri, malerèz ann Ayiti ki pa ka wè doktè, k ap fè edikasyon timoun pou kont yo, epi nèg la gwo bishòp la nan vil la, nèg la ouvè zèl li, li rive Boston, l ouvè zèl li, li rive Texas, li ouvè zèl li, li rive Kalifòni, Vijini, li ouvè zèl li, men nan lanfè l pral fèmen zèl li, malfektè a bib. Ou kraze fwaye, gen timoun k ap kriye sou do w. Gen timoun ki pwostitiye jodi a sou do w paske yo pa kapab lite, yo pa ka venk les défis, les vicissitudes de cette vie en Haïti. Brizè de fwaye. Ni ou menm ki kraze fwaye a, ni fanm, ni gason k vòlò w la, k ale avè w la. De malfektè nou ye, nou bezwen repan. Lè paran deresponsabilize. An, tann mwen, poutèt m ap preche levanjil, pou m annik pran telefòn pou m di, cheri, m Okap, Letènèl di m Grandans. Antouka, fè lafwa w aji, bat zèl ou pou pran swen timoun yo. Ou konnen depi w te madan pastè, fò w gen lafwa, fò w sou jenou w, fò w sou jenou w. M te toujou di w se pa sou mwen pou w gade, men se sou Bondye. M te toujou di w premye mari w se pa mwen menm, men se Bondye, Jezi ak Lesentespri. Sa se du vagabondage protestant. Men madanm mwen la. Avan m jwenn kòb machin misyon an, se kòb kay la m kite. Avan m konnen vre m ap ka peye machin, semèn nan fò m konn kòman l ap pase. E m toujou fè yon jan m sere yon lòt ti kòb yon kote, si gen yon dènye enprevi, ou konprann, aprè tout fèt, tout depans, epi yo di m sa k pase cheri, pou m di va à tel endroit, il y a un petit quelque chose. Paske Bondye ban nou sans de responsabilite. Li kreye nou a limaj li, selon resanblans li. Nou pa ka ap fonksyone tankou vagabon. Nou pa gen malediksyon Kayen an sou nou. Kòman nou fè vagabon? N ap mache frite agoch adwat epi timoun grangou, timoun ap soufri, malerèz la menm, ou konprann, figi l fin blaze, figi l fin long, tèlman l ap plenyen, li pa konn kòman pou l pran swen timoun, li gen tout pwoblèm, epi lè nou tounen, nou fè yon rèv, Bondye di nou nou te mal marye paske fi sa vin twò lèd. Sentespri pral ban nou yon lòt fanm, anatèm dwat, aba satan dwat, tonbe dyab 4 fwa. Ou fin degize fi a, ou fin detwi li. Cheri, fè yon ti kanpe ankò pou yo wè w. Gade non. Gade non, men ni wi. Fè yon ti kanpe, men ni wi. Men ni wi. Bon, w wè. Si l pa fre eta sa, èske m t ap ka vini? Alò, pou m annik fre, epi se mwen le bishop, epi madanm mwen, m kache l nan yon ti kwen dèyè. Gen nèg m byen avè yo, mesye, depi 5 an, 6 an, m pa janm konn madanm yo. Se yon bagay y ap kache. Se yon sèl li ye. E sèl m konnen nou renmen kache nan. Se yon fèyte li ye. Madanm ou se drapo, se kouwòn sou tèt ou. E li k pou devan, pou yo gade l, pou yo wè l ap briye, epi yo di, gade yon nèg, mesye, l konn okipe fanm, hein. Toute la gloire est à.